ide ke ou fè de peyi w? Ide ki pi kourant yo ke nou souvan tande moun fè de peyi yo, se ke peyi a se yon peyi poubèl, peyi a se yon peyi jungle, peyi a se yon peyi imilye. Nou pral wè, èske moun sa yo genyen rezon? Peyi a se yon peyi poubèl. Mezanmi, pou ke nou jwenn adrès yon sant de sante, yon episri, yon markèt, nou oblije fè referans avèk yon pil fatra. Èske peyi a pa yon peyi poubèl? Kòman fè matla avèk anpil vètman izaje ke yo ap rejte a leksteryè, yo voye l vini nan peyi nou e nou aksepte l? Èske peyi a, li pa yon peyi poubèl? Otreman di, nou chwazi fè peyi a tounen yon peyi poubèl. Peyi a se yon peyi jungle. Mwen gen dwa avèk yon sèvis. Si mwen gen dwa avèk yon sèvis, alò se yon privilèj pou yo founi m de sèvis ke mwen gen bezwen an. Kòman fè mwen oblije gen yon gwo bonè pou m gen dwa avèk yon sèvis ke mwen genyen? Si m pa gen yon gwo bonè, mwen menm an swa mwen sipoze gwo bonè a mwen menm. Èske peyi a pa yon peyi jeng? Kòman fè nan peyi a tou, ou jwenn pa egzanp kapab gen mwen menm ki afekte a yon pòs anndan peyi a, pa egzanp dan lè sèvis piblik. Sepandan mwen pa gen latriti de kisa ki yon sèvis de yon sèvis piblik reyèlman. E nan tout peyi ki pi òganize ke nou, lè ke nou pa gen triti pou nou okipe yon pòs, nou oblije demisyone. Ki se yon ak de grandè, ou jis admèt ke ou pa gen triti pou ou vake avèk tèl oubyen tèl tèl pòs. Èske nou pa yon peyi jeng? Kòman fè pou nou ap fonksyone nan menm ekip pou ou ap veye nyans, pou ou ap veye nyezri? Olye pou ou valorize sa ke mwen fè ki bon, sa ke mwen di ki bon, ou prefere lè mwen fè yon fot de frap, ankò yon fot de rapidite, pou w ap koupe m lage m sou TikTok, fè ti jwenn ansanm avè m. Èske peyi a pa yon peyi jeng? Nou vin genyen kòm kilti ce qu'on appelle la sauvagerie, la barbarie. Nou plis prete atansyon avèk fot yo, men nou pa prete atansyon avèk sa ki bon yo. Nou konnen ke genyen match amikal, genyen match entènasyono. De menm tou genyen match lokal. Nan yon match lokal, chak moun kapab chwazi ekip pou yo sipòte antanke fanatik. De menm, lè ke gen yon match entènasyonal, tout moun nèt ap sipòte ekip nasyonal la. Li te toujou konn ye se lè gen antrènman, manm ekip nasyonal yo, yo youn fas lòt, yo youn kont lòt. Men se diferan de nos jours. De nos jours, ou jwenn genyen de konpatriyòt ki gen de zanmi etranje ki kont konpatriyòt parèy yo. Nou nan menm ekip, ou ap pale m mal avèk yon lòt moun ou konnen ki pa renmen m ankò, ki pa vle wè m. Nou nan menm ekip, n ap fonksyone ansanm. Ou chita sou do bourik la, ou ap pale bourik la mal. Dwèt k ap ba w manje a se li menm ke ou vle koupe. Donk se sa yo nou vin kiltive de nos jours. Èske nou pa yon peyi jeng tout bon? Ki moun ki di peyi a se yon peyi imilye? Èske moun sa yo pa gen rezon? Yon peyi ki ap viv de la mandisite entènasyonal, ki gen yon bidjè ki depann de 50 pousan de lèd entènasyonal, ki gen yon balans ekonomik ki dezekilibre, yon peyi kote ke sistèm edikatif nou li pa depann de nou menm. E kontwòl teritwa nou pa depann de nou menm. Èske nou pa yon peyi ki imilye? Eta despri nou vrèman kritik. Paske jan ke nou wè peyi a vrèman toksik. E se menm enèji sa ke nou pataje avèk lòt konpatriyòt. Si nou konprann peyi a mal, nou vin vann lòt moun nou peyi a mal, se toutafè nòmal pou nou jwenn rezilta ke n ap jwenn yo la tou. Men sa vin fè nou panse toujou a ansanm avèk vil japonèz sa yo, Hiroshima e Nagasaki, ki te sibi yon bonbademan. Men sitiyasyon sa, li te sòti de leksteryè e non de lenteryè. Men, piske li te sòti de leksteryè e non de lenteryè, jounen jodi, vil sa yo se pami vil ki pi bèl dan le mond antye. Tout sa lye avèk ide japonè yo fè de peyi pa yo, ki fè jounen jodi nou genyen Japon kòm peyi li ye la. Guys, nan pwochèn seyans, nou gen pou nou wè ide ke ou fè de moun ki ap viv nan antouraj ou e ide ke ou fè de ou menm. Sosyete an limyè, objektif klè, aksyon limen, rezilta briye.